de refleksyon yon chef gang kap pale kap di konsa ke li son chef map ma gade pou mwen kote la pase avèk ma chini kote eske wap gade byan sam ave moun kap ka gade nou, eske nou e a ter sa se syou ke se matisan la pase wap gade wap wè fat ray wap gade wap wè li mè mwen sam ave kon kagoul depi m kon el se toujou avè kon kagoul Li re le tet li chef la. M, sa vin pousem pou m'imagine, pou m'di, gade ki sa yo fe yon moun. Gade koman yon kretien vivan ap reflechi. Ou kontan de yon moun ki fyer, ou de yon situasyon, de kote la viv, li pense son chef liye. Chef nan ki sa. Lor gade pou e koto a pase a, fatra tout kote, ou non blokus. Koto wel ye lal ba libe-libe no? Page moun kap fe mal ki kone li shita nan masin sa li lib gom de le a. Mati, koto wel ye la. Li gon goup moun ki remen, li gon goup moun ki paremen. Li chaje zaman nan masin nan chaje bal. Ti grenjou l fe al konte. Tanti ke we Haiti sa mwen mem, ma mè bat pou l chanje a. Si Haiti a te chanje, ki moun dapwe nan li mdapwe un jen ga san? Ki gen tout sanl, ki ka travay, ki te gen wanyon mekanisyen, ki te gen wanyon enjeneur, ki te gen wanyon niporte ki nan peyi ya. Epi ki ta fe kobli, ki ta viv dan kou tout moun, ki ta pka al vakans, tan kou tout moun ki ta pka viv dan kou yon chef. Mwen men mwen viv dan kou yon chef. Ki le moun moun yon chef? Se lò kap ap mache lòv li, se lò kap vive nan peyi santi bon, se lò kap gon madan ou gon fwaye normalman, se lò kap leve wale voyaje wale nepot kote. Da di seman lèdjou konsa yo blogge to yo. Mwen mèm, mwen tan remè, jodi a man palan seman ma vel pataje live la pou l'tande. Mwen tan remè. Si se yo moun jan nou menm nou toujou dil, jan lot mtis monsye an bandi yo toujou di son moun ki mette yo nan sityasyon sa, m tanre men moun ki ap travaya avon la pou fel tou ne patne yo. M patanre men l gado tan kon esklav. Ki vini ki djou al fon job pou li la pe ou la jan. Non. Le moun sa vini l djou al fon job pou li, m syo ke moun sa yo yo gen piti fi, yo gen se, so, yo gen madam, yo gen maman. Sou se chef tout bon. Ou suppose kaga de moun ki bo fè job la, di l'bom djo, mdare me pason wiken na maman ou, mdare me pason wiken na madame ou, mdare me kote madame ou, maman ou, peti tou alan vakans lan, pou malan vakans mèm kote atou. Kote wapache te zam nan mè moun sa yo, ki toujou djou, pa denonse yo, mwen mèm, mtare mè pou denonse yo, paske sa yo fò log, gen wapakonde sa yo fò mal, yo fwa wampil mal paske wè moun sa yo joun toujou di ki meto nan situasyon sa paske se sa nou di yo mè mou kone kote domaj mbate gen tan fè video apou nou mte dwe fel, tout jaspo rayon kone sa bon, mnè poti sèndo mèng souta wè wout kote wout ap pase pa gen fatra kone sa nan wout la no lè yo pran yo meto wout ravay la kone sa yo, yo djou ya bien pase ou supose vin nan ti kose ya klin poutan dewi oui? yo blow Yo blo l'esprit ou, yo. yo blo ghetou, yo blo ghetou yo. Paske se pon vi wap mene, komon fwa ta onti jen ga son en, pou tout vi wap fel, pou tout jougon kagoul lan figi ou. Eske yo redwi vi ou avek ou a iti konsa? Si mte ou men mizo ki sa m fe, on peyi ma prit la den, mta bat pou l chanje. Mwen tap pral gou me konti, Moun ki fem nan etam ye a, kom si moun sa yo, yo pa vle pou ta vive nan peyi ta koutout peyi, yo pa we Haiti ta dwe menm jansama vek Sendo menk nan mouman, menm lor ap travay pou yo, menm sou chita pou ki sou bezwen chita nan bloku sa, pou ki sou bezwen la pou rete pou ap pase pou gen tout labou sa nan peyi sa, enn? Eh? Koto rete ya, li kapab yon bel kay, me si pou ma pase non la wu, se konsa pou moun la bou la dan, pou ma pre-respire yon lèr sal, ou pa kone nepot maladi gen wak ken bol gen wak tou yo, men lò di konsa zamba ka tou yo, ou djou konsa ou non pisin, nou kopran, gade bal pa tou yo, epi pou pisin nou taval tou yo, men yon kone nepot maladi ap ken bol ap tou yo, wè mwen malad, mwen kone mpap mouri, Sak fe m konen m pap mouri, m konen m pran vakse, m konen m proteje, m konen m strong. M pense ou ta dwe reveyon lot vi ki pi bon pase vi sa. E m pral moutre nou pe pa isye kote yo blo nou. Kote yo tege tan komanse pou yo prepare pou yo banou vi sa. E m tap gade Laurent Lamotte ki fin gaspi el ajan 25 stad e pi kou nyalase buznisil kontinue ap fe. Kote wè moun sa yo, paske msonje, nou gwen mod nou di, lè matè li tap moutè, lè jovnel tap moutè, lè deban nou. Men nan mounman sa, kote, kote monsye sa yo, jovnel mou ilal san chapo, met chat la manje chat la, yo blol. Se men moun yo wè yo blogye to yo, yo blol misye yo, yo blol ti machan yo, se men moun moun nan ki blol nou tout. Eh? Koun ya mwen men mlin, koman map senti mlem gade mwen, se yon ti goup moun ki kembe nou ki blo nou kon sa, koun ya la, pou chita pou djou chef nan ki son chef, kote vizaj ou, ki moun ou ye, koman mfep baka we ou, eske wap jom ka leve, pou di kon sa ki ou pral voye pitit ou, al fon vakans mwen jansama vek pitit nek zay ou, eske n de jom kon e, pitit moun, kap fwa fe zak pou yo a, jiror, Je wam ga etan, li antre floup, li soti flap. Mem jan seman vek Patrick, monsi nyak la. Eh? Law ap gade Izo, Izo son malere li etou, eh? On mm. malere, on vie malere, ke neg sa yo utilize, ke an ou pa intelijan. Sou komprense law ap byen pase, se blo yo blo. Servo sal. M pa prentre nan konsyans, nou. Me atli sipi si tou ap gade m, la di papa ou foun mouve chwa ou fwa nan vi ou. Paske ou goun sol f sentans, ale dret nan simitye. Se l sa solman ou ka fe. Koun yo pense wap bien pase koto gen 2-3 tiko korat fam ki vini ka bo plezi. ou gon vie pisine la ka yo. Me la solman yo redwi ou sou takon bel baga ki genan mond lan. Malerozman, we neg sa yo kap entre an dan vilaj la. Kap boz, zam, kap fò travay pou yo. Yo pap fe menm jalin. Yo pap jom vin djou konsa ke. gen wolekoster pou moutè an lè, pou sot an lè, pou desan an ba, pou slide down, pou ap glise sot an ba. Yo pap jom fò konen geseri de balans wò lò rentre la dan yo, wap bien viv ansam avèk pititou. Yo mèm se sa yo fè, wise oui, konsa yal an vakans, wii? Oui? Lè wap pale de kaj, ou gonti koko rat kaj, ou panse wap bien viv la dan? Ebyen nan Miami, nan Orlando, um, nan New York, nan tout l'ot kote yo an Suis, monsye sa yo gen kay, lo we yo vin mando pou travay pou yo, mande yo ba bofoun ti we kote yap vin. Mande yo, bofoun ti gade, onti video koman yo men yo joui vakans yo. Dapre yo men, pou ki sa yo pa jambati kay an Haiti, koto we yo fosanti ou chef la, pou ki sa yo men yo pa bati kay la pounyar. Paske yo konen fatra sa ase pou ou liye, Se ou menm sel man yap fe senti, ou important nan fatra sa. Mwen menm menm lem te malerez, m toujou djou sa, m revi gran. M panso ta supose ka gade gwo film pou yo moutro bel bagay. Ti problem ki ka gen, nan film nan yo ka pali franse, yo ka pali angle, ou gen wapakomprenyo, men atlis gade bel bagay. Ti monsi yo te fe film vakans, ou pa fon ti eseye gade film vakans lan pou e koman moun spend time, kom, koman moun, koma moun jwi de tan yo le yo an vakans? Ou pa jame eseye fe sa ou men? Sa pa jame regade yo, koun ya pou yo fokwe ou chef joun ye ala? Mande yo, chef yo, mande le yo an chal ki te chef la polis la. Ki kraze polisye yo, ki blo polisye yo, alman de la moman sa, si se chef ou ye vwe, ou suppose katoujou an mezyou bou pa lavel, yo blo ou, de pou a yo fin fèmisyon, yo pa bezwen yo anko, yo pa jom jwen yo anko, yo pa pale ansan mavo yo anko, yo blo geto yo, se sa, da di seman le mersi, se sa yo fè ou, koun ya la, lotaman de le yon chol kote liye, man el vou an ti video pou koman la biye pase, Lèm, mèche sa yo ap travay, yo kon nou koun ya, se bel Ameriken ap touche, epi sak bel la, yo libe libe, ou mèm kom ti kokorat, yo kito la, koto wap pase la, wap dou se chef, ou se chef nan ki sa, alop ou chef nan fat rasa ket nan ma grandji imaj la, ou chef nan fat rasa la, aye aye aye, kon mou chef la, sa sa vle di, ki mou de chef pou ye, Alo pou m chef pou m pa ka pase nan woud ki bien asfalte, pou m chef pou m pa ka nan woud pou l pa gen mouch la den, pou m chef pou m pa nan peyi pou se pa veye map veye an ba, eh? pou moun pa rive sou mwen, pou m chef pou m pa ka gon kè kontan kote map viv, ou pa kon defo alipi bon sou ap manjon mous so ou patat, can I have some water please, ou pa kon alipi bon sou ap manjon mous ou patat ou manje patat ou avek po, men wap respire yon bon lèl, Mwen mèm sa mta reme, mta reme tout moun yo blo sa yo met kwa yo ansam pou nou blo ti monsye yo. Paske se de toa ti remble ki wè nou mèm nou pa gen kompran epi yo antre sou nou epi yo blo nou konsa. Se yo kfel. Se yo. Se paske yo wè pa gen moun ki reflechi mèm jansam avek mwen. Yap vin fò kompran wap bien pase, wap bien pase nan ki sa. Kote nan ki sa wap byen pase la. K -k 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 ki fye a tege, oh my God, a yu moun vit. Ki fye a tege la dan la nan sa wap fe ala, eh? Da di seman le gen rezon. Sou fek moun te yon tan de yon seman vek mwen. On chef ki di la byen pase, nan ki sa. Men pe yi ya wii? Nan moun mou avon, men pe yi ya wii? Men yi wii? Salte fatra. Men, men pe yi ya wii? Men pe yi ya, wè? Oui? Mm. Koun yon senti wap bien pasi. Kèt, monsye. Son videon pou mta fe pou mout wò. Poske gen baga izo pak. Kounen fam moutre izo hay wè. Fam moutre izo. Petit monsye yo. Poske fam fel. Fam mout wò kote petit monsye yo. Al depanse la jan yo, wà. Fam mout wò sa. Poske sou kompren wap bien pasi. Tande. Kèt, monsye, yon an blokis. Meni. Kif la an non blokis lan. Non. Kif chef. Ki chef bam chef pas d'ailleurs prenant blocus non m'a dit nous ça papa ici nous même nous compte ça et c'est ça qu'on ouais le m'a des pays dans un pays que tout pays ou dans tout pays étranger c'est se ambulance seulement ensemble avec un um, personnage important qui peut prendre un blocus après ça pays a fait pour tout le monde tout le monde a prêté un blocus pas gagne affect de intel c'est où même un blocus moi même moi pas thank you love moi même moi parle un blocus